Sektè politik ayisyen an, se yon sektè ki kraze. Twòp abolotcho ladan l, twòp gang ladan l. Malgre, mwen, antanke sitwayen, mwen wè, m santi m wont antanke jenn ti gason ki m wè m nan mitan yon pakèt gang. Pa gen youn ki pale. Pa gen yo youn ki pale paske y ap regle bagay enperyalis la, wi, kòb nan men yo. Le secteur privé haïtien ki di ke Core Group, se yo ki nan Core Group la. Avèk lòt peyi, yo pa ka pale paske bouch yo oblije fèmen paske y ap fè defisi. Dwazimen, nou mechan anpil paske se Kanada, se Lafrans, se Lèzetazini k ap peye pou nou. Fò n gade tou osi lè lidè de chak, lidè chak, chèf gang, chèf de gang yo, chèf de gang yo, Babekyou, Izo, ke nou rekonèt yo trè byen, nou konn yo trè byen an kreyòl, nan de lang. E nou, yo pa konnen nou byen. Men sof ke mwen di nou, mesye, zam ki nan men nou an, nou gon bagay nou ka fè avè l. Menm moun ki ba nou zam nan, ki se de pèsonalite an kostim, tounen l sou yo. Jodi a popilasyon pa ka sipòte ankò. Peyi pa konn fèt avèk moun ki pa konn li. Jiska 7 minit prezant lekòl pa ka ouvri. Sa k ap pase? Ò nou pale de peyi. Lè w pale de peyi, li konsène, an se ki konsène la kesyon de moun ki konn li, paske moun ki pa konn li, pa ka fè peyi. Fò n teni kont sa. Bon m pa konn li, ki m pa reflechi bòn gouvènans, m pa ka nan ipokrizi. Jodi a n ap pale avèk kè, n ap di Theriel Thelus, n ap di Mira Jean Mito, tout lòt gwo moun k ap fè gwo batay yo, m pa janm rankontre avèk yo. Ann fè yon sakrifis pou peyi a. Gen yon lis ki pral gen pou kominike. Konbit nasyonal, Konbit nasyonal pou debloke peyi Dayiti, li pwopoze plis ke 22 pèsonalite de fason ofisyèl, si petèt pa ofisyèl. Lè l pral ofisyèl, se aprè demann ke nou pral mande ULCC, lòt enstitisyon yo, pou yo travay sou dosye moun sa yo, paske nou bezwen moun ki serye, ki onèt e entèg, ki kapab kenbe yon blan, ki di blan 1, 2, 3, 4. Madam Mélanie Hyppolite Manigat. Nou poko wè avè l, men genyen nou wè deja. Mèsi bokou. Nou pwopoze 2, Agwonòm André Victor. N ap chèche moun ki plizoumwen serye. Nou pwopoze lansyen senatè Gardy Leblanc ede m chèche sou dosye yo tou osi. Paske peyi a gen manke moun. Peyi a manke moun. Manke moun ki la yo. Peyi a manke moun. Nou pwopoze lansyèn prezidant Madam Bertha Pascal Trouillot ki te fè eleksyon nan 7 mwa 125 ki pa Privè. Nou pwopoze Ati nasyonal la, mesye Carl Henry Dumont, nou gen ladan nou pale, nou pale deja mwen di nou. E pa tout. Bon batay k ap fèt la pou rankontre avèk yo. Mesye Carl Henry Dumont, paske tout peyi gen fòs mistik li. Fò gon moun ki alatèt fòs mistik la ki ka jere sa. Nou pwopoze dabò pwofesè Jean Pierre. Se te pwofesè trè trè chevone, ki gen anpil kapasite. E nou pwopoze dabò Mèt Théophile k ap fè yon si bon si bon travay, k ap mete moun deyò nan prizon, sitou militan ki te sipòte mesye Bab. Nou pwopoze dabò jounalis Theriel Thelus ki kapab reprezante dyaspora a. N ap chache moun ki gen vizyon pou le chanjman di peyi. E nou pwopoze dabò Miraj Jean Mito, li enpòtan tou, paske e sa fè nou mande fò yo travay sou dosye yo, si yo nan dwòg, si yo nan vòlè, sa k nan dwòg yo retire yo pou n ka enpere moun sa yo, pou n gen yon lis nòmal ki ka kanpe devan blan ki di blan 1, nou gon peyi. Dizyèm pèsonalite a. Nou pwopoze lansyen senatè Stevenson Benoît paske l te pwopoze yon lwa. Nou te konn lwa deja, malgre l fè ti erè l tou, paske li te si yon bagay, paske l manke konn li. Nou di l repanse epi l sèlman. Rete kò l bay a Montana. Malgre nou dwa siyen akò a, paske nou wè se oksidantal la k ap mennen moun sa yo ankò. M goumen avè yo deja nan tout otèl. Nou pwopoze Valery Numa. Nou konnen l deja. Nou bezwen moun ki eklere, ki santi bon, ki konn pale. Men ki pa nan vòlè. Ayiti, se feblès Ayiti. Nou pwopoze Mèt Kebo Zamò, ki pa jwe ak moun li menm. Lè l ap manyen dosye, se sa nou bezwen. Nou pwopoze Maxon Etienne. youn nan gran kad administrasyon piblik Leta a, m poko rele l non li menm. Li te administratè direktè, li te administratè Lakou Siperyè dè Kont pandan 2 fwa, e chèf, sa n ta ka rele la komisyon de pasasyon de mache a lenteryè menm de Lakou Siperyè dè Kont. M di nou yon bagay ke nou pa konnen. Gen moun la nou pa konnen. Nou pwopoze jounalis Romanes, ann chache moun ki ap mennen deba pou n chanje peyi a. Se sa ki enpòtan pou nou. Nou koumanse ap pale avèk yo. E ekriven Franck Etienne, ann chache valè yo. Anpil lit pou n jwenn lis moun ki pa nan vòlè nan peyi a. Malgre gen toujou nou pa chonje, men ki gen la ki kache. Nou pwopoze lansyen senatè Patrice Dumont. Tande modèl moun nou pwopoze yo. E sa fè nou pral travay pou ke tout laprès la nèt rankontre avèk nou pou lis sa a, jis li a 22, li ka 10, men 10 la se 10 bon ki ka chita pou retire peyi a nan sa l ye a pou timoun yo al lekòl. Nou pwopoze lansyen kandida malere, fò n onèt, paske nou al nan eleksyon pa bon, fò e malere ye. Clarens Renois. Se yon kominikatè li. Misye konn pale. Misye gen yon diplomasi ki avanse. Nou pwopoze jounalis Anel Remy. Nou bezwen plis jounalis nan kesyon an paske yo ekskli nou. Sinon nou nan kouri. Nou pa anpil, nou bezwen petèt 4 sèlman. Jounalis Wendell Théodore. Ki di? Ki di dabò? Ki di dabò? Metropole. Nou pwopoze jounalis Ok. Nou pwopoze lansyen senatè Salomon ki di nèg Sid 22 pèsonalite. Laprès, ann ede nou jwenn moun sa yo. Nou kòmanse jwenn toujou. Gen nou kòmanse pale. Yo pa la, y ap travay pou ka rankontre avèk yo, jis pou n ka wè kòman peyi a pa akò non, pa akò, kòman nou kapab òganize yon jounen de refleksyon, tout laprès dwe la, ki entènasyonal, entènasyonal, pou n kapab ramne resous peyi a, ki se petèt ansyènte, e sa nou mete 3 a 4 jèn ladan yo, pou n di peyi Dayiti, se yon peyi ki p ap jwe avèk blan yo, ki mete nou nan sitiyasyon nou ye a, nou gen moun ki konn li.